Gade kòman pèp la ap soufri. Gade kòman pèp la ap peri. Jenn Ayisyen pa ka viv ann Ayiti. Se ale Sendomeng, ale Brezil, ale Chili. Nan dezinyon, nou vin pi fèb pase yon fèy van ap pote. Nou vin etenn tankou chabon ki dekole. Olye n mete tèt nou ansanm pou nou fè yon gwo restoran, chak moun pito monte yon ti chodyè. Olye n mete tèt nou ansanm pou nou bati yon gwo chato, chak moun pito monte yon ti tonèl. Ayisyen natif natal gen yon defi pou nou leve. An 1804, nou te goumen pou libète. Jounen jodi, nou gen yon batay pou nou livre. Randevou kase nan kafou de je kontre manti kaba pou n al reponn a frekansite entènasyonal ki di nou Ayisyen se egare ki pa konn fòs nou, ki pa konn istwa nou, ki pa konnen kisa nou reprezante. Entènasyonal la sezi wè estrateji konplo divize pou renye ap mache trè byen nan sosyete ayisyèn nan. Entènasyonal la akize nou de egare ki ap vann tè ki gen lò, ki gen iranyòm, ki gen petwòl ak tout richès pou granmesi. Entènasyonal la met de men nan tèt lè yo gade dyaspora ayisyèn nan pa janm vle òganize sou yon sèl platfòm reprezantatif pou yo gen rapò de fòs e pran defans pèp ayisyen an k ap soufri. Men kiyès nan nou granparan, politisyen, relijye e zòt ki ta vle fè yon sakrifis patriyotik pou Ayisyen kite sòt nan goumen antre nou? Pandan peyi vwazen ap pran tè nou, fè nou vin esklav nan batey e bati ekonomi yo sou do nou. Kilès nan pitit Desalin yo ki ka reyalize ke Ayiti se espwa tout pèp k ap soufri? Ayiti se senbòl libète, senbòl rezistans, senbòl fyète pèp nwa ki te pran libète nan men gran pwisans. Pawòl la di, bat chen an tann mèt li, mèt chen an moute teren. E mèt chen an move, Team Power Solutions 509. Team Power Solutions 509. Ale di yo sa, TPS 509 ap fè rasanbleman e ap fè enskripsyon gratis tout Ayisyen ki konsène sou tps509.com. Team Power Solution 509 vle di Ayisyen ap fè ekip tèt ansanm ki bay fòs ak mwayen pou n pote solisyon a tout pwoblèm nou yo. TPS 509 idantifye pwoblèm nan. Dyagnostik pwoblèm Ayiti se kòripsyon, senatè, depite, prezidan, minis, jij e tout rès Leta a k ap pran lòd nan men ansyen mèt te vann peyi a nan gode entènasyonal pou enterè pèsonèl pòch yo. Dyagnostik pwoblèm nan se Ayisyen ki manke respè yonn pou lòt, se jalouzi, foli pouvwa, egoyis, anbisyon ki koze pa mank de opòtinite ekonomik pou tout moun. Dyagnostik pwoblèm nan se lè pitit liberatè ap mache frite kay kolonizatè yo pou kras manje pandan ke nou gen tè ki ka pwodui tout bagay. Nan ka sa, kisa pou nou fè? Dyaspora a bezwen mete l an pozisyon de fòs nan òganize n sou yon sèl platfòm pou n maksimize efò nou ak resous nou pou demand nou yo ka pase. Demand nimewo 1, nou mande yon nouvèl konstitisyon ki pou mete Ayiti sou ray devlòpman, sou ray libète ak ray egalite pou tout moun tout bon vre. 2, Vote yon lwa ki pèmèt dyaspora a, ki se fòs ekonomik e entèlektyèl peyi a, okipe fonksyon enpòtan tankou depite, senatè ak prezidan nan peyi a. Demand nimewo 3, se pou 1 dola 50 lan ak tout lòt taks yo asire sekirite touris dyaspora yo, elimine analfabetizasyon nan tout peyi a, bay jenès la travay nan anwole l nan yon lame pwofesyonèl, mete yon politik ki egzije tout Ayisyen travay latè. Ti Pyè 509 pwopoze yon revolisyon ekonomik ki bay tout moun egalite ak opòtinite. Nou envite w vin fè pati de revolisyon ekonomik Team Power Solutions 509. Paske lè ou fè pati de Team Power Solution, w ap jwenn debouche pou w chanje kondisyon ekonomik ou. TPS espesyalize l nan pozisyone w nan pwogram denvestisman ki met lajan nan pòch ou prese prese. TPS 509 se platfòm reprezantatif ki lanse revolisyon ekonomik sa pou tout Ayisyen nan kat kwen latè. Vin enskri gratis sou tps509.com e kreye yon pwofil tankou s on pwofil Facebook ayisyen. N ap fè apèl a tout pwofesè, etidyan, atis, pwofesyonèl. N ap envite tout òganizasyon, tout gwoupman relijye e tout lidè. Tout kouch sosyal ap reponn prezan nan randevou tèt kole sa. Grenadye alaso! Revolisyon ekonomik la lanse sou tout letandi di teritwa nasyonal e entènasyonal. Pou plis enfòmasyon, al enskri gratis jodi a menm sou www.tps509.com. Like paj TPS 509 la sou Facebook. Nou live chak swa apati de 8 è. Rele nou nan Etazini, 407 860 7005, 407 860 7005. Kanada, 514 690 7107. TPS 509 di, rat konnen, chat konnen, n ap sispann pwokrastine, n ap mete men nou pou n konplete e korije kaye revandikasyon dyaspora a. Nou mande konkou laprès ayisyèn ki fè pati de solisyon an pou fè mesaj revolisyon ekonomik la mache. Ann avan! Ann avan! TPS 509.com.